Mwen salye tout moun, jodi an mwen pral upload yon video sou chanèl mwen an epi n ap wè ki pwosesis mwen itilize lè m ap upload video. Mwen ap itilize yon òdinatè pou m fè li, men se menm pwosesis lan lè w ap itilize telefòn ou. Premyèman, ou ouvri browser a, ki se l ap aplikasyon Facebook. Nan ki Facebook mwen te? L ap aplikasyon YouTube ou an. So, ban m ouvri l laj pou tout moun ka wè. Ok. M klike la. Nan ti plis lan, bò kot kamera a. Epi m di mettre en ligne. Li pral ban m posibilite pou m al chèche videyo m nan. Ki kote l ye? So, lè w klike la, nan espas sa, l ap ba w opòtinite pou al chèche videyo an. Piske m gentan konnen videyo an se sou disk di sa ke l ye, m klike, m lage videyo an. Sa ki enpòtan la, se ke li montre w pwogresyon videyo an. Videyo an pa yon videyo ki long, se sa k fè l di m 2 minit. M panse l kapab yon 700 megabyte kapasite. So, answit, la ki genyen tit, se la m ap mete tit la. Men kouman mwen poste videyo sou YouTube. Sa se tit la. Epi nan deskripsyon, piske mwen menm dabitid m mete deskripsyon pa defo. Ok. M kapab modifye l. Mwen di byenvini zanmi m, nou kapab konekte ak tout kreyatè yo. So, m ap retire sa. M ap di videyo, men kòman mwen poste videyo sou YouTube. Pwosesis sa. Pwosesis sa, li senp. Mwen eksplike nan videyo an ki itilite ak opsyon ki genyen nan YouTube. Ke nou kapab itilize pou nou kapab fè videyo nou yo gen plis chans pou li rekonèt sou YouTube. Epi, gen chans pou plis moun wè li. M mete li, sa se intro sa m mete a, ok. E answit, m al anlè a, m mete hashtag Haitian YouTuber, espas hashtag Haiti, espas hashtag YouTube, YouTuber Haïtien. Poukisa m mete hashtag la? Se paske li pral pèmèt, menm jan nou konnen sou Twitter, e menm jan nou konnen sou Instagram, lè w mete hashtag la, li pèmèt anpil moun kapab wè l. Alò, se yon lòt rezon ke YouTube itilize hashtag tou pou kapab santre videyo an pou l di, ok, men nan ki kategori l ap mete l. M mete Ayiti, m mete YouTube. Ban m mete YouTube pito. YouTuber ayisyen, ban m mete YouTube. Epi m ap mete hashtag la ayisyen de preferans. M kapab mete ane a tou, 2019. Ok. Answit, anba a la, se m eksplike yon seri de videyo, m fè pwomosyon pou yon seri de videyo anba a nan link lan. Epi, mizik ke mwen mete yo, m jis mete deskripsyon mizik lan, men kiyès ki fè l, bla bla bla. E answit, anba a la, mwen fè konnen, menm lè se an anglè mwen mete l, m fè konnen ke m pa afilye a anyen ki, m pa afilye a anyen ditou. Tankou si se yon videyo pwodiksyon, m ap prezante yon telefòn, sa vle di ke depi konpayi an pa peye m pou li, m fè YouTube konnen ke m pa touche pou sa m ap di an la, se yon bagay ke m fè avèk pwòp tèt pa m. Ok. Apre sa, m ale nan tag. Lè w ale nan tag la, tag la ou di Ayiti. Ayiti se yon tag. M di Ayiti, Ayiti News se yon lòt tag ki bon. M di Haitian, Haitian YouTuber, YouTube, YouTuber. Ok. M kapab di non pa m tou, Gre Geek. Gre Geek. Kòm yon tag. M kapab di kouman. Lè yon moun ap tape kouman an, l ap monte. Videyo m nan ap gen chans pou yo wè l. M kapab ekri poste videyo. M kapab ekri sou YouTube, ki se yon tag tou. Sa vle di menm tit mwen an ki anlè a, mwen itilize l anba. M kapab tape yon tag ki long, mwen di kouman poste videyo sou YouTube. Sa se yon tag ki long li ye li menm. Ok. Answit, lè nou ale nan konpatiman sa, nou kapab wè ajouter à une liste, add to a list, si pa w la an anglè. Epi m di, bon, m pral ajoute sa nan lis videyo 2019, nan lis top videyo. M ap ajoute li nan kisa yon Ayisyen dwe konnen. M ap ajoute l nan 3 lis sa yo. Otomatikman, videyo sa l prale lye a 3 lis sa yo. Answit, la mwen di, èske videyo a piblik oubyen l ap non repètorye oubyen l ap prive oubyen planifye. Piblik lan, sa vle di le moman mwen annik klike pibliye an, tout moun ap wè l. Non repètorye a, se moun ki gen link lan sèlman k ap kapab wè l. Private la oubyen prive an, se sèlman mwen menm k ap ka wè konteni an. Oubyen, si m bay moun nan link lan, si m klike sou pataje la, epi m annik antre adrès email moun nan, sèlman moun sa k ap kapab wè videyo an. M kapab di planifye tou, ke se sa m pral fè. M di m ap planifye videyo sa, kòm mwen toujou poste videyo sou YouTube le vandredi, se vandredi videyo m yo toujou sòti, m mete l pou vandredi 20. M di a ki lè m ap fè l sòti. Dabitid m fè videyo m yo sòti a 6 è di maten. Kòm mwen wè 6 è di maten pa gen anpil moun ki gade li, ban m fè videyo m yo sòti de preferans a 3 zè de laprèmidi. M ap fè yon nouvo eksperyans la. Epi m di è lokal, m chwazi lè a. Si w nan zòn Tijuana, si w nan Vancouver, si w Argentine nan Buenos Aires, Buenos Aires. M sonje Buenos Aires. Si w Sao Paulo, ok. Ou chwazi nan lè, nan zòn kote w vle. vle videyo an sòti an. Mwen, se nan è lokal ke mwen ye. M pa Denver, se USA m ye. Ok. So, m kite l è lokal, 4 è. M montre nou anlè a la, nou mete tit, nou mete deskripsyon nou, nou di men de kisa videyo an ap pale. Nou mete link lòt videyo nou ke nou ta renmen moun enterese gade. Nou di men ki kote nou pran mizik lan. Epi nou mande, nou di YouTube ke ou pa afilye a okenn pwodui ke yo liste la. Answit, ou mete tag la. M te kapab mete plis tag toujou. Ban m gade pou mwen. Videyo. Videyo. Kapab yon tag. Videyo YouTube. YouTube kapab yon tag. Ki tag m kapab mete ankò? Bon, an nou kanpe la. So m di, ok, m fini ansanm avèk tit, deskripsyon e tag. Answit, m prale, kòm li deja planifye, m di m ap pibliye le vendredi 20 septembre. Klik, m klike sou li. So, kounye a l pral ban m yon lòt opsyon. Se la bagay la pral kòmanse bèl la. Ok. M al nan, retounen nan mòd edisyon, paramèt. Paramèt la, ban m eksplike nou paramèt la ki sa l ye. Lè w al nan paramèt avanse an, yo mande w ki kategori videyo w lan ye. Le pli souvan videyo m yo se edikasyon, se nan domèn edikasyon ke l ye. Oubyen l kapab nan people in blog ki se moun k ap pale ki gen blog, ok. Lang lan, m kapab mete franse oubyen angle, kòm kreyòl la pa la. Bon, mwen, dènye fwa m te tape kreyòl, yep, kreyòl pa la. M te tape Ayiti, li pa la. Lang ayisyen an poko sou YouTube. N ap travay sou sa, trè pwochènman l pral sou YouTube. Don't worry. Sa ki enpòtan la ankò se lisans e pwopriyete de dwa. Si nou klike sou ti kesyon mak la, li di w, vous pouvez consulter la licence YouTube standard à la section 6 des conditions de l'utilisateur. M pral fè yon videyo k ap pale de lisans yo, tout tip de lisans ki genyen yo. M panse ke se yon bagay ki vrèman enpòtan pou konnen ke lè w kite videyo w lan nan nivo standard konsa, sa vle di YouTube di sa se pwopriyete pa l. Yon moun ki genyen vide, ki download videyo w lan, k al poste l sou chanèl pa l lan, moun sa li menm l ap, YouTube kapab ba l strike, e lè li gen 3 strike, YouTube ap delete channel li an. Creative Commons nan m kapab di nou li rapidman, se yon atribisyon li ye, pa egzanp, ou fè yon videyo, ou di sa, m pa pral fè videyo sa, m pa pral nan fè lajan sou li. Se yon videyo m ap mete gratis pou moun itilize a but non lucratif. Kòm mwen menm, m pa nan afè a but non lucratif la, fò m manje, fò m bwè, m mete l nan lisans standard YouTube epi pou moun pa kapab download li al reposte l sou chanèl yo ankò. Si se yon videyo ki te gen afè zam k ap tire, moun, timoun ki blese, moun k ap fè vyolans, m t ap jis aktive la limite d'âge lan. Men kòm sa m ap pale yo, se pa anyen ki gen rapò avèk bagay dezòd timoun pa ka gade, so m pa bezwen klike pou m pa otorize timoun gade l. La nan opsyon de distribisyon an, ou kapab otorize entegrasyon, sa vle di ke ou pèmèt ke l ka pataje sou plizyè platfòm. Tradiksyon pa vrèman gen anyen, nou pa bezwen al manyen tradiksyon. Sa ki enpòtan se tit videyo an, ki kapab pran oplis 100 karaktè, deskripsyon ki kapab pran 5000, epi tag yo kapab mete 500, li kapab kenbe 500 karaktè. Epi m pale nou de piblik, non repetorye, prive, epi planifye. M di enregistrer les modifications. Lè m fin di enregistrer les modifications, m prale sou chanèl la kounye a. Oh, m te kapab mete yon tag Port-au-Prince. Ou wè la, tag Port-au-Prince lan gen 41.0. Haiti News lan gen 61.0. M mete Port-au-Prince. Toutotan w met plis tag ki an rapò ak sa w ap fè an, se toutotan gen plis opòtinite pou yo pote l bay moun sa yo. M gen zanmi ki Chili ki konn gade videyo m, m mete l. M gen zanmi ki Brezil, m mete l. M gen zanmi ki Argentine, m mete l. M gen zanmi ki Santo Domingo, m mete l. Piske m te gentan met Ayiti an, lòt vil yo, Okay, Okap, Jakmèl, y ap otomatikman, YouTube ap voye l bay moun sa yo. M di anrejistre. Chak sa m fin fè, fò m anrejistre l pou m pa pèdi l. Answit, mwen ale la. M ale nan Grey Geek Channel. Vèsyon beta de YouTube Studio. M pa renmen vèsyon beta sa. M prefere vèsyon klasik la. Paske vèsyon beta sa bay twòp pwoblèm. Lè w wè w ap fè vèsyon beta sa, se yon tèt chaje, se yon kaskèt chinwa. Ok, so, m ale nan videyo la. Kounye an, kote videyo a? Men kòman mwen poste videyo sou YouTube. Kounye an, m pral gade pou m wè si m a edit kèk bagay ladan. La, mwen gen tit la, m gen deskripsyon an, epi m gen tag yo ki la toujou. Ok? So, m gen dwa di m ap edit thumbnail lan paske m pral montre nou trè rapidman kòman nou kapab kreye thumbnail. Kiyès nan sa yo ki pi bèl? Kòm m pral edit, m pral fè thumbnail pa m, m pa bezwen ap enkyete m. Men ou menm, YouTube ba ou 3 opòtinite, 3 thumbnail diferan ke li deja preseleksyone. Si w vle, ou pa pral nan fè thumbnail, ou jis chwazi youn nan sa yo. Ban m met sa paske sa parèt pli klè. Answit, answit, Ou wè gen tag sa ki ekri Jovenel Moïse la, m te ka chwazi mete l. Li ta pral nan tag yo malgre li di m li rekòmande m tag sa. Men poukisa m pap mete l paske l pa gen rapò ansanm avèk sa m ap pale yo. So si m al mete l, sa m pral fè a rele clickbait an anglè. Sa vle di ou di moun nan YouTube pral voye videyo lan nan pami moun k ap gade videyo Jovenel yo, epi lè yo gade yo wè li pa gen rapò avèk Jovenel, kisa moun nan ap fè, l ap, li ka menm ba w yon thumbs down oubyen li just fèmen videyo lan, li pase a yon lòt. Lè sa, YouTube ap di, oh, m poste videyo sa bay moun sa, poukisa li gade videyo ki an rapò a Jovenel, lè m ba l videyo sa, li just voye l ale. So videyo sa pou YouTube sa vle di l pa enteresan ankò. So YouTube pap pou fè pwomosyon videyo yo. Se sak fè m ankouraje nou piga nou fè clickbait. Prefere nou di men ki kote nou ta renmen chanèl nou ale, men si w ap fè makiyaj, w ap fè makeup, bagay konsa, mete sèlman tag ki gen rapò ak makeup. Pa mete bagay ki gen rapò ak politik paske w pa fè politik. Si w fè politik tou, ou pa bezwen paske gen anpil moun k ap fè prank, and then ou jis tape prank nan tag ou an. Paske olye w panse l pral ede chanèl ou an, l ap detwi l de preferans. Good. Kisa ankò pou m te kapab pale nou? rapidman. M pral pale nou rapidman de kòman m pral edite anlè a. Application de montage, données analytiques. Lè m di nou m pa renmen, lè m di nou, ban m anrejistre dabò. M pa renmen vèsyon beta a, m pral chanje vèsyon beta, m pral nan vèsyon klasik. Pou sot nan vèsyon beta sa a, lè w sou òdinatè, w al nan, w al anba a nèt, sou kote agoch, ou klike Creator Studio. Li di poukisa ou mande pou al sou Creator Studio an de preferans vèsyon beta a. Mwen di, a, vèsyon beta a twò difisil pou m itilize, m pa bezwen l. M deja abitye avèk vèsyon klasik la. There we go. Vèsyon klasik la, se avè l m abitye, men m gen tit, deskripsyon, epi tag mwen yo anba a la. So m di, sa m pral fè a, écran de fin, sa yo rele end screen nan. M di, lè videyo m nan fin pase, lè videyo m nan fin pase, m vle pou moun yo, lè l rive la konsa, pou moun yo kòmanse, pou YouTube kòmanse fè pwomosyon chanèl mwen an pou mwen. Lè m rive la. Ok. So, kounye la, ou gen espas sa la ki gen info, paramèt, retouch, audio, end screen. Se nan end screen nan nou ye, paske ou wè ti trè wouj la li anba l. So, kounye a, akote a la, ou pral ajoute eleman. Ou ajoute eleman, li ba w plizyè opsyon. Ou kapab mete yon videyo oubyen yon playlist. Ou gen dwa mete s'abonner, ou mete bouton subscribe la, oubyen ou kapab mete bouton channel ou an. So, m di, ban m gade pou mwen. M ap met bouton abone m nan dabò. Lè yon moun vini pou l ka subscribe. M di, a, ban m mete l nan mitan. Good. Paske m konnen pi devan, de ti bagay sa yo pral tonbe an la, yo ka bare l. Ok. Epi lè m rive la, m di m pral mete yon videyo. Videyo ki la, ok. Lè nou rive nan videyo ou playlist, lè nou rive nan videyo ou playlist, lè w gade la, gen dènye videyo te met an liy lan. La, recent video, so an anglè, and then anba a, lè w rive nan, w ap wè video, contenu adapté aux spectateurs, best for viewer, an anglè. Sa ki pi bon pou spektatè a. Si moun nan, videyo moun nan plis konn renmen gade an, YouTube ap li ki tip de videyo moun nan renmen gade, epi nan pami tout videyo yo, l ap pwomote videyo sa bay moun nan. De preferans, m renmen fè sa. So, YouTube konnen ki tip de videyo ou renmen gade plis ke mwen menm. So, m fè YouTube konfyans. Epi, lè mwen rive nan bò sa, nan bò sa m di m ap mete de preferans. De preferans, m ap mete yon playlist. M ap chache yon playlist. Ok. M al nan playlist. M di kisa yon moun dwe konnen sou YouTube. Piske m ap pale de YouTube, m di ban m pran videyo sa, m ap fè pwomosyon videyo sa de preferans. So, ou ale la, ou deplase l, ou lage l. Oh, oh. Fò nou fè trè atansyon pou nou pa mete yon videyo nan plas lòt, paske la, ou kapab wè non videyo an. Lè w klike sou, lè w klike sou contenu adapté aux spectateurs la, best for viewer, w ap wè li gen 4 ti boul nan chak kwen yo. Sa vle di se sou li w ap travay. Lè w al nan sou Grey Geek Channel la, ou wè se sou li ou ye la, li seleksyone pou ou. Lè w al sou lòt sa ou seleksyone pou playlist lan, men li ba ou la. So, li vrèman itil, se yon seri de outi ke YouTube mete. Se yon seri de YouTube, se yon seri de outi YouTube mete pou kapab fè chanèl ou an grandi. Toutotan w itilize outi sa yo, se toutotan ou gen plis chans pou moun abone. Ok. So, ban m mete l, ban m met sa anba a pito. Paske m wè lè l kòmanse parèt la. Wè lè m di abone kounye a. Ban m mete sa rive la. Ok, sa vle di lè videyo an play konsa. M p ap play li nèt paske sa ap antre nan lòt videyo, m pa vle YouTube ban m strike. So, lè l play, m ap gen ti bouton subscribe la k ap la. Answit, lè mwen kontinye, m ap gen videyo YouTube ap chwazi pou mwen nan k ap deja la, e swit videyo ke mwen menm mwen chwazi, m ap fè pwomosyon pou playlist lan, ki deja agoch. So, mwen di anrejistre. Lòt bagay ke mwen renmen fè nan videyo, mwen renmen mete fich. Lè m mete fich lan, kisa fich lan ye? M gen dwa di w, m gen dwa di w ke, nan videyo m yo, m vrèman ta renmen pou nou al gade playlist sa ke mwen fenk mete an, bla bla bla. So, anpil fwa, m chèche mete yon ti bouton anlè a ki di w men ki kote playlist lan ye. Tankou w wè la, m pral montre nou. Ok, tankou la, nan pati sa, m mete dwèt mwen anlè, m pral di konsa, ok. Ban m ajoute yon playlist, pa egzanp. M pa ajoute yon playlist. Oubyen m kapab di ban m ajoute bouton subscribe la pou moun nan kapab subscribe. Si m di m ap ajoute bouton subscribe la, m klike la, m di, si ou ta renmen konnen plis toujou, klike la. Men tèks, ok. Yo di m li twòp. Mwen mete si w bezwen. Mwen mete l byen senp. Klike la pou plis videyo. YouTube. Klik la. Ok. Mesaj pèsonalize. M kapab mete yon mesaj pèsonalize. Abòne la. Answit, non URL de la ou de la chaîne. Se Grey Geek Channel. Créer l'affiche. Vous ne pouvez pas renvoyer vers votre propre chaîne. Bon, ou pa vle m voye l vè pwòp chèn mwen. Enben, m ap voye. Kòm mwen gen yon chanèl an anglè, pou m itilize kòd la, m voye, m ap di moun nan. M ap di moun nan al abòne sou chanèl anglè a. Ah, li pa vle ban m posiblite a. Olye m fè pwomosyon pou chèn nan, ban m fè pwomosyon pou yon videyo oubyen playlist lan. M pral nan playlist YouTube la. La. Epi m di konsa. Wè. Men kote l ap parèt. The Grey Geek Channel. Lè moun nan klike sou li, se konsa l ap parèt sou kote an. Moun nan ap kapab jwenn opòtinite pou l jwenn plis lòt videyo. Èske nou konprann sa m di nou an? So, ou mete yon ti opsyon anlè a la ki se yon fich ke yo rele card. And then, bam! Si m te gen sous-titre, la a kounye a, m ta pral nan tape tout sous-titre yo. Ban m fè yon egzanp pou nou. Sous-titre. Men le pli souvan m pa nan met sous-titre. M gen enpresyon e sa k fè l tou pa ban m opsyon sa ankò. So, mwen di enregistrer, écran de fin. Lè w al gade nan écran de fin an, ou wè tout opsyon w yo la. Lè videyo an kòmanse pase, ok, l ap pase, l ap pase, ok. Ti info card la pral pase la, otomatikman. And then, bouton subscribe la pral la. M pa konn si nou wè l byen. M ka zoome l pou nou, ok. Bouton subscribe mwen an pral parèt la. Lè m avanse, lè m avanse nan videyo an, moun nan pral gade. M pral fè yon bagay ki enteresan. Videyo ki pi bon pou moun nan, m ap fè l kòmanse parèt anvan. Ok. Lè l kòmanse la, videyo moun k ap, moun nan ap enterese a li menm nan, se li menm m ap mete la. Answit, lè m kontinye, videyo ke mwen menm mwen ap fè pwomosyon pou li an, l ap vin parèt la. E answit, mwen di enregistrer. Dènye bagay m pral fè, se kreye yon thumbnail, paske m pa renmen thumbnail sa ke m mete la. So, pou m kreye yon thumbnail, m al sou yon sit web gratis ki rele Canva, canva.com. Li mande m pou m konekte. M chèche chanèl mwen an. Otomatikman, li konekte. So, sa e tout design ke m te fè yo. So, m kapab di, ban m chèche. Ban m al chèche yon thumbnail. THUMB, thumbnail. YouTube thumbnail. Li tou ba w size YouTube thumbnail la. M te fè yon videyo deja sou YouTube thumbnail yo. So, nou kapab just al gade yo. So, la yo ba nou egzanp de thumbnail ki genyen yo. Mwen menm m pral chèche yon thumbnail ki an rapò avèk mwen menm. Ok? So, yon thumbnail ki an rapò avèk sa m ap fè a. Ann gade pou mwen. Ki thumbnail ki gen rapò avèk sa ke m ap fè a. Se men kòman mwen poste videyo sou YouTube. Sa m pral chèche fè, m ap chèche pou yon thumbnail ki gen gwo koulè pou frape. E pou moun parèt sou li, ou pa ka di m ou pa t wè l. Mwen tou fè depi w di m ou pa t wè l. Pa vin di m ou pa t wè videyo m yo. Fò tèks yo kapab laj tou. Fò tèks la kapab laj. Ban m pran sa. M di ok, m ap pran sa. But pandan m ap pran sa, se pa menm foto sa non m ap mete. M pral chèche foto, m pral chèche foto pa m pou m mete sou li. So, m pral chèche foto pa m. Ok, m gentan gen foto an. Good. Epi mwen di konsa. Epi mwen di konsa. Pou m edit, m double klike. Ctrl A. Ah, bon, mwen kòmanse la de preferans. Men, kòman. Epi m al anba. M poste. videyo YouTube. Oubyen m kapab di men kòman pou ou poste videyo YouTube sou YouTube. M pral desann nan size la, yon ti jan twò laj, twò gwo, good. Bon konsa. Deplase l, m al anba sa. Mete 3 liy konsa, poukisa? Paske mwen genyen 3 liy tèks. Al nan pozisyon, mete l nan front. Ok, men kòman. Ok. Lesansyèl, sa m chèche fè, m chèche itilize tèks ki gwo. E sa m toujou di nan tout videyo m yo. Ou chèche itilize tèks ki gwo, poukisa? Paske pa bliye anpil moun k ap gade videyo sou YouTube, yo gade l sou telefòn yo. Sa vle di ekran yo an piti. So, l ap vrèman bon pou lè w ap fè tèks YouTube ou yo, tèks thumbnail ou yo, ou fè yo ase gran pou tout moun kapab wè l. Vwala. M gen dwa di, m gen dwa di. Good. Kòm anba a la li ekri Canva, m pa bezwen pou l gen tit, pou l gen tèks moun yo. So, si pou m remove Canva, fòk mwen peye 1 dola. M di m ap peye w apre. M pa gen tan peye w, frè m. So, kisa m al fè? M al nan foto anba a la. M al la, m di delete photo. So, m chèche yon bagay ki gen rapò avèk YouTube. Bon, m tape YouTube. Mwen chèche yon tèks ki ti jan gen rapò ak videyo, right, sa. Sa gen rapò ak videyo. Ann nan pozisyon, mete l nan dèyè nèt. Ah, m pa renmen l. M still pa renmen l. So, ban m gade pou mwen. Ki lòt m kapab mete ki gen rapò ak videyo sou YouTube? M chache videography, videyo. Ok. Sa pa mal. M mete l dèyè nèt. M ka fè yon ti efè ansanm avèk li. M dwa mete l pi piti tou. M dwa mete l la. Ok. Good. Yon bèl ti efè m fè. Epi kounye a m di, m pral met foto mèt djaz la. M al nan upload. Ok. M ale nan upload image. M al nan download. Epi m al chèche kote. Ki kote foto m nan ye, Jezi? Foto m nan nan download, li rele IMPG. Ban m mete l sou desktop la de preferans. Lage l sou desktop la. Men ni la. Djaz la. Osito ke l fin upload. Epi m di m mete l la. Baw. Epi m di m ap mete l anba. Back. Forward. Ok. M met sa yon ti jan pi devan. Ban m desann. Met sa dèyè. Mete l la de preferans. Ok. La, so kounye a, m konnen ke si m mete sa dèyè nèt, nèt, nèt. Chèche, m ap chèche foto. Background kounye a. Texture. Texture white. M bezwen texture ki blan pou met nan background nan. Wow. Sa l ban mwen yo, li di fò m peye. M di pa gen pwoblèm, m gen kòb wi, men m ap peye apre. Se poko kounye a non m ap peye. So m ap chèche youn kounye a la, m di bon m pran sa. Ok. The background all the way on the back. M still pa renmen l. M pa konn sa k fè sa. M renmen koulè ki cho. M renmen koulè ki cho. M renmen abstraksyon, m renmen koulè ki cho. Ok. M renmen bagay ki gen anpil koulè. So, ban m ale ak sa. Ou kapab chèche itilize plizyè, wi. Ou kapab chèche itilize plizyè fon. Ou wè kòm mwen wè se sa k ap ban m pwoblèm, you know what, m delete li. M pa pral kite l ban m pwoblèm ankò. So m al la, m met foto m nan pi gwo. Ok. Baw. Epi m di m ale nan transparency. M fè foto m nan yon ti jan fonn. M fè tèt mwen yon ti jan fonn ansanm avèk foto a. Baw. Men kòman, men kòman pou w poste, m ekri. Men kòman m poste. Men kòman m poste videyo sou YouTube. Baw. Epi m di download. Lè w di klike sou download la, lè w konnen w fini nèt. M di klike sou download. Kòm mwen menm mwen gen yon logo, m kapab di ok. Ou konnen mwen menm mwen renmen konplike lè choz, m ap met ti touch final pa m nan, ki se logo pa m nan, m mete l la. Sou mayo m nan. Sa se sinyati m. Epi m di download. Osito ke m download li, baw, li pral monte sou ekran, li pral montre kòman l ye. L ap parèt klè, li p ap parèt flou. Jan w wè w travay li a, e konsa l ap parèt. Men li la. Vwala. Men kòman m poste videyo sou YouTube. So m chèche fè tèks la parèt gwo. Pou lè m mete l sou YouTube, lè m ale la, kounye a nou tounen sou YouTube la ansanm. M di minyati pèsonalize anba a la. Answit, kòman imaj nou an te rele? Men kòman w poste sou YouTube. Li nan download. Kote M. Men kòman w poste sou YouTube. M jwenn foto a. M di ajoute. Epi m klike sou li. Osito ke m di ajoute a, YouTube sipoze mete foto a, sa m fenk chwazi a, pou l mete l nan plan an. Ok, m seleksyone l, anrejistre. Ann ale YouTube, ann ale, ann ale. Mete l pou mwen. Baw! Vwala. M si ke tout bagay fini. M gen thumbnail mwen ke m reyalize. Ok. Men kòman m poste videyo sou YouTube. Menm lè paj moun nan sou yon telefòn, l ap parèt menm jan. So, m konnen nan ki dat l ap sòti, l ap sòti. Date de mise en ligne, 17 septanm. No! M planifye l pou l sòti 20 septanm. Vwala. M planifye l pou l sòti 20 septanm. Ok. But, pwoblèm ki fèt la, se ke mwen fè yon thumbnail ki pale de men kòman w poste videyo sou YouTube. Or, videyo pa m nan, li pale de èske ou dwe mande yon moun abone. So, sa vle di ke lè m fin fè videyo sa, m pral re-edit li ankò. Pa gen pwoblèm, but m te just bezwen montre nou men kòman ou fè videyo, kòman ou poste videyo sou YouTube. So, tout sa nou wè la, se sa mwen menm mwen pral ekri. Pi devan, ban m kopye. Se yo menm mwen pral ekri nan videyo sa ke m ap poste nan paj nan paj, sou paj mwen an. So, description. M ap save li. Ok. Tag. Al nan tag la. Kopye tag la. M poste tag mwen la. And then, kisa ankò? Title mwen. Titre. Baw. C'était tout pour aujourd'hui. So, n ap rewè trè pwochènman ankò nan yon lòt gwo live sou chanèl YouTube sa.